Bon, aktyèlman nou nan fèt Sen Jan Batis Miragwàn e nou gen avè nou majistra pa enterim nan ki pral prezante la pèp la epi di nou kòman vil lan ap mache. Majis, kòman nou ye? Nou anfòm zanmi m, nou la n ap frape, kòlèg yo travay mwen e sa fè yon bon ti tan nan Nasyonzini. Mwen kontan pou mwen sou paj sa avèk ou nan kad aktivite Sen Jan ke ou ta renmen sètèn aktivite pi patikilyèman nan vil la. Ya. Donk prezante w a pèp la epi. Anfèt mwen se Marckens Joseph, mwen fè pati de katèl minisipal de Miragwàn kòm etan majistra e mè adjwen e pou komin nan. Donk se yon plezi li ye pou mwen, pou mwen e vrèman sèvi kominote m, sèvi peyi m, vil natal mwen ke se la m fèt, anba fò a la, e ke m fyè pou ke vrèman nou bay kot pa nou nan kominote sa. Ok, kòman aktivite yo menm ye a lokazyon fèt Sen Jan Batis la? Bon, anfèt, nou konnen ke dekò yo plante depi pratikman 9 è. E de part et d'autre, gen dè aktivite ki swa dirèkteman lye a Sen Jan e ou endirèkteman, tèl ke nou konnen le 21, nou te gen anivèsè senatè Denis Cadeau, youn nan gran sipòtè nou e ki pèmèt tout moun la, kòm ou konnen se majistra pa enterim nou ye, fòk te gon moun ki pou te fè le lyen an. Nan ka sa, se byen majistra, senatè Denis Cadeau, ki li menm te plase konfyans li nan nou pou nou te kapab vin dirije komin nan, e kòm de fèt, 21 jen se jou danivèsè li, e jou sa te pratikman sèvi kòm dekò yo te plante la nan nivo Fò Reflechi, premye aktivite te fèt. Le 22, e kòm jeneralman, gon gwoup anba fò ki toujou òganize dè aktivite, tanto lè se vwa oubyen anba fò la, e ki te fèt le 22. Yè, anfèt, se te nou menm ki te la avèk Jazz Var ki te la, ki se Koudjay, e nou te fè aktivite. Jodi a, gen de lòt aktivite ankò nan vil la ke nou menm meri a nou p ap frape. Men nòmalman demen si Dye ve, n ap gen yon matine e avèk de gwoup k ap la, moun yo y ap al enjoy yo, y ap benyen nan lanmè, y ap detann yo. O nivo de Lèsemwa, ki se yon sit ki an konstriksyon, men nou mande enjenyè rezidan e pwojè a pou ke li ba nou ti tan, byen pou demen, paske lè moun yo fè tout jou sa yo ap detann yo, yo ka bezwen nou nan sezon ete, anpil chalè, ke moun yo ka bezwen pou yo detann yo. Nan sans sa ke n ap gen yon festival demen si Dye ve k ap fèt anba a, e nan Lèsemwa, nou gen ke sa pou okazyon pou jèn yo vin detann yo, benyen, rankontre zanmi yo, dyaloge nan tout serenite. E pwobableman ki pral konkli le 26 o nivo de Pèpetyèl, paske fò m di w ke premyè seksyon Centre-ville gen apeprè 5 fèt patwonal. E n ap soti la le 25, 26, n ap Pèpetyèl pou 27. Donk jiska 27 ap gen aktivite? Pou mwen menm jiska 26, paske 27 se aktivite mès la, donk lavèy la ki se 26, meri ap gade kòman l ta kapab mete pye l atè. Ok. Donk, kòman sante vil la ye? Kòman vil la ap mache menm? Bon, m panse ke ou ka fè konsta, nou konnen ke se yon vil nou ap fè anpil efò nan kesyon, pi patikilyèman nan kesyon jesyon dechè. E erezman nou gen de òganizasyon k ap bay gwo kout men avèk nou la, notamman òganizasyon CORE, e ki la k ap non sèlman gen de kach kondisyonèl ke y ap ofri moun yo, sa vle di ke moun sa yo ap travay pou yo fè kòb la, pandan ke y ap pote yon soutyen tou a kominote a, e gen de moun ki pli aje oubyen pli vilnerab yo, e ki pa ka travay, yo nan yon lòt ribrik yo menm ki se de kach enkondisyonèl kote ke y ap resevwa an de tan de montan anviwon de 15 mil goud. Donk depi lè ou enstale kòm majistra pa, anfèt, enterimè, e nan meri Miragwàn nan, èske ou satisfè de travay ou? Si m ta di m satisfè, donk se t ap yon iwoni, paske pa gen otorite k ap janm fin satisfè, paske nou pran yon peyi avèk pwoblèm, pa bliye ke nou monte la le 14 jiyè 2020. Donk, 2020, se nou soti, alò, peyi a soti nan 2018, 2019, vin tonbe nan 2020, nan 2020 te gen anpil enpresizyon, de jiyè a fevriye, èske n ap la? Donk, gen de bagay ou pa t ka planifye yo. De jiyè, kounye a la, de fevriye a jiyè 2021, nou konn tout sa k te pase nan peyi a, notamman, èske w konprann avèk asasina prezidan repiblik la ki vin kase rit yo, donk ou pa gen menm elan w te genyen an. E. De la w ap pran de move tan, tankou nou sot gen sezon sa ki rantre la, anpil lapli, donk gen de bagay ki fèt ki vin anpire. Èske w konprann, pa bliye tou nou pran de siklòn, bon 24 janvye, gon mwa dout, 14 out, pa vre? Donk kote ke nou fè fas avèk tranbleman de tè, de part et d'autre, donk tout sa yo vin fè ke ou pa ka konfòtab, ou pa ka konfòtab, paske tanzantan genyen, w ap jere ijans, chak fwa w soti nan ijans pou w ta pran faz relèvman, ou vin retonbe ankò nan ijans ki fè w pa menm ka rive nan redrèsman. Dakò? Donk sa vle di ke pratikman nou pa ka di nou satisfè. Men kanmenm, avèk de òganizasyon, de ONG, avèk fon leta, tankou nou konnen ke, tankou m sot di w lè se mwa gon pwojè ki la k ap renove sit la pou nou. Nou genyen prè de 14 peti pwojè avèk la BID, men ki finanse pa, alò ki finanse pa la BID, men k ap egzekite pa FAES, ki reprezante leta ayisyen nan sans sa a. E 14 peti pwojè, de pwojè ki vrèman pote yon wouf, yon alan vrèman enteresan e pou lè jèn k ap travay prèske chak pwojè sa yo. Donk aktyèlman la nou an preparasyon de 5 lòt ki pral fèt e sou premyè seksyon an. Tout sa yo plizoumwen fè w santi ke bagay. Donk gen anpil lòt pwojè ki an kou tankou Siksè ke w ap gade la ki se yon pwojè k ap bay moun yo de kach. Èske w konprann? An espès an nati. Tout sa yo vin vrèman mete w bò yon sètèn asiz, èske w konprann, vrèman ki fè w santi ke ou pa fin desi nèt pa rapò a tout sa w ta renmen, ou ta swete fè. Ok, kòman sekirite a ye nan vil la? E kòman w twouve travay komisè Muscadin? Bon, e se a n'en plus parler paske mwen menm kòm otorite avèk estrikti sekirite ki gen la a, e avèk kòm nou ta di lidèchip de komisè la e tout estrikti lapolis la e meri a ki toujou ap fè tab de konsètasyon ki toujou ap patisipe avèk mesye yo jan nou kapab. M panse ke jodi a menm nan nivo fèt la ou wè ke klima a trè detandi. Ok non, sa vle di ke pèleren yo, yo vini asiste. Yè mwen te soti nan festival la a 3 zè di maten. Donk an menm tan te gen lavil la, te gen yon Biden Watch, Biden Watch ki te watch ki te genyen. Donk sa vle di ke ou pa tande anyen. Bon, te gen yon ti ensidan anba fò a, se yon bagay, yon iwoni, yon iwoni paske e swivan sa yo rapòte mwen, donk se yon jèn ki ba yon polisye yon kalòt. Bon, menm Bib la di polisye a pa pote zam li pou bèl twal. Bon, m pa konnen ofon kisa sa te ye. Men jiske la, yon polisye, bon, se malere kanmenm pou fè yon jèn al soufri, ou konprann, men de tout fason, globalman, Polisye a tire sou li? Il semblerait, paske m pa gen enfòmasyon menm, men li an vi, li an vi, pa. Wi, paske m pa tande ka de blese. Donk yo di mesye, m pa konn si l pran bal la, m pa konn si l blese. Men, paske se yè swa, byen ke m te la, m pa ko gen tout enfòmasyon. Men globalman, nou kapab di, vil la se yon vil ki kwayèt di pwennvi sekiritè, gen gwo travay ki fèt pou sa, e n ap still kontinye kenbe momentum nan konsa jiskaske vrèman nou arive apeze kominote a, jan ke tout moun ta swete la, menm petèt moun ki ta kab otè oubyen ko-otè de ensekirite ke nou menm nou pa ta swete rive sou nou an. Menm yo menm tou yo bezwen sekirite. Menm nèg k ap fè ensekirite a, ki artizan de sekirite a, yo menm tou y ap chache sekirite. Dakò? Yeah, yeah. Si w ta gen yon dènye mo pou tout moun k ap gade w la, pou tout popilasyon miragwànèz la, sa l ta ye? Bon, mwen menm, Senjan ap kontinye. Jodi a la, se 24, se jou J a. Men aprè midi an, gen aktivite nan vil la, ki pa meri a notamman, paske m pa t vle fè twòp kakofoni. Men demen si Dye vle se sur ke n ap gen yon matine e ke le 26 kounye a la n ap pèpetyèl. Donk nou mande tout jèn yo patikilyèman jèn gason yo pou ke fèt vil la tank gen aktivite nan vil la se byen. Patisipe nan sekirite a, chak moun eseye pwoteje tèt yo, veye sou lòt zanmi w lan e si w remake de bagay ki ka kreye de movèz ensidan ou des incidents malheureux. Donk alète lapolis oubyen si moun nan se zanmi w li ye, di monchè se pa le moman, nou pa bezwen sa, nou vle sa yo twòp e ofri de spektak gratwi sa yo, an nou panse lòt bagay e ke pou vrèman chak ane de pli zan pli pou Senjan, fèt Senjan kapab pran yon pwopòsyon vrèman enkomansirab e afen ke peyi a ka rekonèt ke gon patwonal. ki ofri de bòn opòtinite, èske w konprann, pou pèleren yo, pou moun ki kesyon nan kesyon artizana, ki nan kesyon fwa, pou vrèman anpil touris kapab vini, ke lè sa kapab vini, ke se swa lokal ou entènasyonal, gen de deviz, swa lokal ou entènasyonal k ap rantre nan komin nan, ti malere, machann, komèsan k ap fè aktivite yo kapab genyen vrèman de avantaj ekonomik lan e ke nou menm fyète a se nou. Dakò, mèsi anpil majistra. Mèsi mèt. Alright. Ok.